Mwen p ap janm bliye. Se li k p ap janm bliye. Anyen pa vole. Ni detounen mwen. Menm si tenèb 10. Ayiti chante avèk Radyo Limyè. Mwen pa wè ditou. Pi devan. Pi devan lajou. Se lè sa ye. Mwen p ap kite ou ni bliye. Nan men mwen m ap. Alelouya! Nan bra mwen m ap touche. Medam, matmwazèl, mèsye, bonswa. Zanmi k ap koute nou patou atravè lemond. Se yon plezi, se yon privilèj aswè a e pou nou prezante w premye live ke n ap genyen sou kanal Stanilo Production an. Ou menm ki se yon fan enkondisyonèl, kontinye ede nou pataje avèk yon zanmi, yon fanmi. E kontinye vrèman ba nou like e pa bliye kite yon kòmantè pou nou pou ede travay sa e kapab grandi. E ou menm ki poko fè sa e ankouraje nou e nou pa fè yon travay pou fè. Men nou vle vrèman e pèmèt ke gen anpil moun, pèmèt ke levanjil la kapab pwopaje e pou l rive pi lwen. Paske le pèp Izrayèl te pase 400 zan an esklavaj. Nou menm pèp ayisyen aprè midi a mwen vin pale avèk nou. Mwen vin di nou pa dekouraje. Malgre tan yo, paske piske Senyè a di, se mwen menm ki mèt tan ak sikonstans yo. Nou kapab rete vrèman fè Bondye konfyans e l ap aji. Alò sa ke nou vle di w, sa ke nou vle di w lan lè sa a, nou prezante lan non frè Josmas Tanil. N ap viv o nivo Chili. E alò, e ou deja konnen non kanal la se Stanilo Production. Se yon plezi pou nou pataje kèk ide avèk nou pèp ayisyen. Aprè midi a, mwen vin di ou ke pa dekouraje. Si pèp Izrayèl te pase 400 zan an esklav, men ou menm tou, malgre yo ap tòtire nou, yo ap bat nou, yo ap tire sou nou, malgre lamizè, malgre vrèman difikilte ke n ap rankontre, e nou rive lon moman, kote ke Senyè a voye pale avèk nou, li voye di nou, kenbe fèm. Yon sèl bagay pou nou fè, pou nou kapab retire tèt nou lan sitiyasyon difisil sa. Pa mete espwa nou sou san kochon ke yo te vèse pou nou. Gran zansèt nou yo te mennen yon lit. Wi, se vre, nou asepte avèk konba sa a, gwo ewo nasyonal yo te fè pou yo te kapab pèmèt ke nou lib. Men endepandans Ayiti, Ayiti son pèp chwazi de Dye. E menm jan nou pral wè nan Sòm, nan Sòm 103, li pral di ke Senyè a pral retire yon fanm ki te steril, Àn, yon fanm ki pa t gen kay, e li pral ba l pitit, e li pral ba l yon mezon pou l abite. E Senyè a pral di nan Detewonòm, mwen pral pran yon pèp ensanse, yon pèp ki pa sanble ak pèp, yon pèp yo meprize, mwen pral leve l pami lègran. Pèp ayisyen, mwen vin di w, ke ou pwal premye pèp lan mond lan, ke anpil nasyon pwal desann lakay ou. Pral vin chache manje lakay ou. Se vre ke yon peryòd, nou te vrèman lon sitiyasyon kote ke kondisyon te pi byen pou nou, men jodi a nou wè se frè k ap manje frè. Se moun k ap mete zam lan men de jèn, jèn gason, lan fime, jèn gason agoch adwat pou yo detwi lavi nou. Yo ba nou dwòg. Yo ba nou zam, san oken koz. Pou yo ka detwi lavi nou. Chak fwa w detwi yon moun, chak fwa w koule yon san, sa vrèman fè nou mal antanke Ayisyen. Sèl sa ke nou konnen. E menm jan l di nan Sòm 83 le vèsè 14, Mwen pral mele yo menm jan lè pay ap pote van. Se konsa ke tout mechan yo, yo gen pou yo parèt devan Letènèl. E sa fè Senyè a pral di ke li pi fasil pou yon chamo pase nan je zegwi ke yon nonm rich ta antre nan wayòm syèl la. Anpil fwa se vre ke mesye yo gen anpil lajan, yo ap fè anpil tole se vre, yo ap fè anpil manbòch, men ou pa bezwen pè. Mare senti w. Pa adore zidòl, pa adore dye lòt nasyon yo, pa adore Baal. Pa adore dye Baal yo, adore Letènèl dèzame. Adore le Yeshua HaMashiach, paske se li menm ki pral retire pèp sa ki nan mazi a, pèp sa yo trete mal la, pèp sa yo trete tankou bèt la, se nou menm li pral retire nan sitiyasyon ke nou ye a. Mwen salye nou chak. Chak fanmi ki dekouraje, chak fanmi ki kite katye kote yo ap viv, katouch ap sonnen lan zòrèy nou fè nou pa ka viv byen. Pitit nou pa ka al lekòl. Frè m ak sè m yo. Menm jan li di lan 1 Wa 21, kote ke Akab, ki te wa an Izrayèl, li te pwal, kote ke li te pwal mande Nabòt achte yon ti moso tè l genyen. Paske Nabòt te di l ke li p ap ka vann li. Li mele a madanm li Jezabèl pou li te kapab fè konbinezon pou yo tiye Nabòt. Ebyen, sa ki te pral rive, pral rive yon moman, Letènèl pral delege yon moun pou al pote nouvèl sa a. Lè ke l rive, li di ke ou pral di yo pou mwen. Lè ke pwofèt Eli pral di ke, men kisa ki va rive? Menm jan, li rele dam Jezabèl, li di ke menm jan nou koule san Nabòt la, se kon a chen pral liche san nou tou. E li bay li pou ni Akab avèk Jezabèl ki te vèse san Nabòt. Ebyen, jan sa te anonse a, jan pwofesi a te bay la, Jezabèl te sot tonbe nan etaj la, li sot tonbe e chen te vin niche san l imedyatman. Ebyen, mesye yo te pral di, lè Senyè a pral mande kisa ke nou vle, yo pral di ke nou mèt ale, nou mèt, n ap ankouraje li, n ap di l ke l ap genyen lan gè a. E yo te pral pote nouvèl sa a. Akab te panse ke l te pral genyen gè a, ebyen Akab, premye flèch ki bay la se Akab li pran. Akab te pèdi lavi l. Ebyen moun sa yo, gran boujwa, gran milyonè, ki mele avèk yon bann sektè lan vi nasyonal la, ki mele avèk sektè vodouyizan, ki mele avèk sektè pwotestan, anpil ladan yo, ki fè, ki.